nou. Tout moun mwen bay la se moun mwen gade videyo yo. Mwen renmen videyo yo, yo banm lanmou, fò m bay lanmou. Lè yon moun ba w lanmou. I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Yeah. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt, se Kòkòt nou renmen anpil anpil la. So jodi a guys mwen vini avèk yon nouvo videyo, and videyo sa mwen te di mwen tap fè li anvan mwen te malad, so map fè li kounye ya pou nou ok. Videyo sa son videyo shout out li ye, mwen vle ede yon pakèt lòt moun paske mwen di sa gran anpil. M pral moutre nou sa map pale a pou nou panse si se manti map bay ok. M pral moutre nou, vini avèk mwen ok. Ou wè sa? Sa se lis goals mwen. Sa se goal mwen te fè anvan m kòmanse. Ou wè premyeman, mwen di mwen bezwen vin pi pre Bondye. Mwen vle gen biznis pa m. Twazyèmman, mwen vle pran sante m byen pou m retounen back nan gym. Katriyèmman, mwen vle on pi bon moun. Senkyèmman, mwen vle save lajan plis pou m pa rete la ap shopping. Ok, save lajan plis, save more, shop less, save more, sa mwen gentan fè li. And then, sizyèm, mwen di konsa, be more understanding as a wife and a mother, pou m ka konprann pi byen, tankou on manman and on madanm, pou m gen plis konprann. And then sèt, mwen di konsa pou m pa pran plis tan sou rezo sosyo. Mwen di konsa pou m pa pran anpil tan sou rezo sosyo, pou m pran mwens tan sou rezo sosyo. And then uityèmman, gade sa m mete uityèm guys. Mwen mete pou m YouTube more, ok? Se sa ki te dènye nan lis mwen. And se li menm ki akonpli anvan. Sa mwen te mete dènye a, so mwen wè Bondye gran anpil. So, wè, mwen sot moutre nou lis mwen, guys. Mwen sot moutre lis la, nou wè YouTube se dènye ki te nan lis mwen. Mwen menm avè mari m, nou toujou fè lis nou chak ane. Nou wè tout bagay ki te nan lis mwen, and sa m te mete dènye a, bon, li akonpli. Li akonpli vit, nan 2 mwa. Nan 2 mwa, li gentan akonpli. Anpil nan lis la gentan akonpli. Mwen gen 6 mwa la, mwen pa shop. Mwen pa shop, se lajan m ap save, ok? Paske m bezwen fè yon pakèt bagay. Mwen pa t konn fè yon mwa pou m pa shopping. Mwen gen 6 mwa depi mwen pa shopping. So, yon pakèt bagay nan lis mwen kòmanse akonpli. So, sa ki te dènye nan lis la gentan akonpli. Chanèl sa, mwen prèske gen 11 000 ladan. And then mwen gen yon lòt chanèl manje ankò ki gentan gen 3000 ladan. Li gentan monetize tou. So, mwen di Bondye mèsi anpil. So, mwen vle pou m ede lòt moun, pou m bay lòt moun shout out, pou nou ka al abòne avè yo. And premye moun m ap bay pou al abòne avè li, se Manou and Rony, ok? Manou and Rony, Manou and Rony yo sipòte m anpil. Like, li nan tout videyo mwen, li nan tout videyo mwen. So, ale abòne avè l, guys. Al ba l ti love la, al ba l ti lanmou an pou mwen. Mwen renmen ou anpil, Manou and Rony. Mwen remèsye ou anpil, mwen toujou wè w avè m. Mwen wè ou, ou toujou avè m, ou toujou ap kòmante nan tout videyo m. So, mwen di ou mwen renmen ou anpil, mwen apresye ou anpil. So, tout moun nèt, al abòne avèk Manou and Rony, and m ap mete non yo nan deskripsyon an tou pou nou tout al abòne avè yo. And then lòt moun, mwen pral mete, sa son ti zanmi m sou rezo sosyo, nou poko wè lòt. Nou poko wè lòt, but li rele Danitza, Danitza Mitchell. So tout moun nèt al abòne avèk Danitza Mitchell pou mwen. Like, li gen bèl ti videyo, li gen pakèt bèl istwa pou l ba nou. Like, li gen enpe istwa l ap pale avè mwen, m di konsa fò pataje li pou ede lòt moun. So ale al abòne avè l pou mwen, ok? And then on lòt moun ankò, se Queen Juna. Queen Juna, Queen Juna ban m anpil lanmou, li ban m anpil love. So, li fèk kòmanse chanèl li a, guys, ale abòne avè li, ok? Al abòne avè li, ba l ti love la, ba l ti lanmou an, li p ap deranje nou, ok? On lòt moun ankò mwen vle bay shout out, li rele Mirtha, Mirtha Bernard. So, ale abòne avèk Mirtha Bernard pou mwen, guys. Se yon chanèl ayisyen li ye. Al ba l ti lanmou an, li p ap deranje w, li p ap deranje w. Al ba l ti love la pou mwen. Mwen di nou mèsi davans, Team Kòkòt. Mwen konnen nou sipòte mwen, mwen konnen nou sipòte moun. So, al ba li ti love la pou mwen. On lòt moun ankò, ti cheri mwen, mwen toujou gade ti paj li a, se Nikki the Realist. Al bay Necky the Realest ti love la pou mwen, li pap deranje w, li gen bèl ti video nan chanèl li a, m toujou ap gade chanèl li a, li konnen m toujou sipòte li, so al ba li ti love la pou mwen. And yon lòt moun ankò mwen vle pou n al ba love la pou mwen se Doudoune Black Haitian, al ba li ti love la pou mwen, mwen renmen gade video l, li trè enteresant, li trè enteresant la, li konn, li genyen mwen nan Facebook, janm konnen se lè m resi fè YouTube channel ayisyen an, lè l ekri mwen, m di konsa waw, m pat konnen nou te gen lòt, li di ya nou te gen lòt, m te gen yo nan YouTube pou anpil fwa, so al abòne avè l pou mwen. And on lòt moun ankò mwen vle pou n al abòne avè li, li rele Beauty and Brains Girls, se Flo, nou tout konnen Flo, tout moun nèt al bay Flo ti love la pou mwen, al abòne avè li, sa pap deranje nou guys, al sipòte lòt ayisyen parèy nou, tout moun mwen bay la se moun mwen gade videyo yo ok, de ki gade videyo yo, mwen renmen videyo yo, yo banm lanmou fòm bay lanmou, lè yon moun baw lanmou, mwen ba yo lanmou, yo banm lanmou an ok. Ok, on lòt moun ankò mwen vle bay shout out se Tropical for Life TV, map mete non ni sou description, map mete non ni right here ok, la pou nou wè, so al abòne avèl, al bal on ti love, love la pap deranje nou, janm di a li pap deranje w si w ba yon moun on ti lanmou ok, li pap deranje w ok. And map ede ti youtuber yo paske sak pi gran yo nou ka ede lòt, so y'all good ok. And on lòt moun ankò map bay shout out se Chris and Lens, Chris and Lens, map fè foto yo, map mete non an pou nou guys al abòne avèl. And then on lòt moun ankò map bay shout out, on lòt moun ankò map bay shout out se La Belle Didine, al gade channel li a, al ba li yon ti love, al sipòte li, mèsi davans, mwah! And then on lòt moun ankò, on lòt moun ankò map bay, ki lòt moun ankò? M ki lòt moun ankò? Ah, m pa ka jwenn post la guys, like m te fè post la, m pa ka jwenn post la. Ban m al gade lòt videyo mwen pou m wè ki moun mwen ka bay love la, ok? And on lòt moun ankò mwen vle bay on shout out, se Keeping Up with Lisa. Al gade channel li a, li toujou ap ban mwen ti love, li toujou ap kòmante nan channel mwen an, and li gen bèl ti videyo nan channel li. So, al abòne avè li, al bal ti love la, team Kòkòt, li pap deranje nou. Nou konnen nou son channel ki renmen moun, channel pozitif, so al ba li ti love la pou mwen, ok? On lòt moun ankò mwen vle pou n al abòne avè li guys, li rele Lisa's Makeup, li fè bèl ti videyo makiyaj, si w bezwen konnen kijan pou fè makiyaj, al abòne avèk channel li a, cause menm mwen menm nou wè m toujou fè ti makiyaj mwen bèl, mwen toujou ap gade channel li a pou m wè kisa m ka aprann. Paske ou pa janm twò gwo pou aprann, ok? So, al abòne avèk channel li a pou mwen, bon m gade ankò ki lòt moun mwen ta bay shout out. And m konnen anpil moun ap di m konsa poukisa m pa fè zong mwen. Guys, lontan, anvan m te gen princess mwen an, anvan m te gen pitit fi m nan, zong mwen te toujou fèt. Zong mwen te toujou fèt. But, Lisha, cheve Lisha pa twò long. Si m gen, si m mete fo zong la pou m fè tèt Lisha, bagay ki t ap pran m 30 minit, l ap pran m menm 3 zè tan. L ap pran m menm 3 zè tan pou m fè avèk fo zong. Se sa k fè mwen pa fè zong mwen ankò jan m te konn fè l la. E pa kòb la m pa genyen non. But, fò m fè tèt princess mwen an. M pa bezwen chita 3 zè tan, 4 è tan pou m ap fè yon ti kout peny ki te ka pran m 30 minit, ok? So, e sa k fè nou wè m pa gen zong. Nou wè, tout bagay toujou bèl. Tout moun mwen bay shout out sa se moun mwen toujou wè sou paj mwen, ok? Ti lòt YouTuber piti, tout bagay sa yo, si w pa sou paj mwen, like, pa just ekri m pou m ba ou lanmou, like, that's a little fake, so I'm not gonna do it. And on lòt moun ankò, guys, mwen vle bay shout out, li rele Dana's World, Dana's World. M ap mete foto li pou nou al abòne avè li, so al ba l ti lanmou an. Mwen kwè li fè, ya, li fè manje, li fè videyo manje, tout bagay sa yo. So, si w renmen wè manje, al abòne avè li. M prale nan Snapchat mwen pou m wè, paske m konnen gen anpil moun nan Snapchat ki konn ap ekri m pou shout out, so ban m al gade. Ki moun ankò? Ok guys, so mwen bat pou m fè tout sa m ka fè pou m te ka jwenn plis moun pou m bay, but moun yo pa t gentan kòmante nan lòt post mwen te mete a. Fini videyo sa la. So si yon lòt moun ta, si nou ta vle pou m fè lòt video pou m bay shout out, m ap fè li yon lòt lè, ok? And si m bliye yon moun, se pa fòt mwen paske mwen te malad, bagay mwen te mete a li te delete, so e kounya mwen fèk retounen mete post la pou moun kòmante. Se moun ki gade m, se moun ki kòmante nan bagay mwen, ki moutre mwen lanmou. E pa fo lanmou non, bon lanmou. Guys, pa bliye pou n al abòne avèk tout chanèl sa yo nèt. M ap mete non yo nan comment section nan. Si nou ta vle m fè yon video konsa chak mwa, pou m bay yon moun yon ti shout out pou chanèl yo a ka avanse. So, fè sa pou yo. And guys, mwen vle di nou, Doudoune Black Haitian, al abòne avèk chanèl li a, guys. 'Cause li travay di anpil, ok? Al abòne avè li pou chanèl li a ka monetize. Li prèske rive nan 4000 watch hours li. So, al abòne avè l, al gade video li, guys, pou l rive kote pou l rive. Paske li travay di, li fè bèl ti video. Mwen renmen tout ti video li, li trè enteresan. So, al abòne avè l, fè l rive. So, kòkòt, mwen konnen nou sipòte moun anpil. Al sipòte yo pou mwen. Mwen di nou mèsi anpil, guys. Mwen renmen nou anpil. M ap wè nou nan lòt video mwen. Mwah!